konnen dayè. Men enfòmasyon ki rive jwenn mwen maten an, jan ke m di an, e aksyon ke Kadilak poze a, mwen ka di ke se te yon sòt de pwovokasyon. Poukisa mwen di pwovokasyon? Paske genyen de moun ki nan benn nan, lè sa te vini sou tab la e ki te di non ke yo pa t opte pou sa. Donk, e kibòdis djaz la, e gen lòt moun ankò ki trè enfliyan nan djaz la ki te di ke yo pa te siyen, ke se te petèt yon pi bon chwa. E Bedjine tou pa t, li menm tou pa t twò opte pou sa, men Kadilak an bon lidè, te sètènman te di fòk li jwe l, mòdikis pou jwe mizik lan. M pa konnen motivasyon ki fè sa, men aksyon ki poze a, e ekip la pa t fè inanimite sou sa. Donk, li klè ke jan ke piblikman, chak fwa ke Kadilak fè yon sòti, donk li klè ke se misye k ap mennen benn nan e k ap mennen benn nan. Gen kalite de reyaksyon sa sou entènèt la, e reyaksyon sa Kadilak poze an tèm de reyaksyon an, se yon sòt de pwovokasyon a lega de KM. M pa konnen kisa ki kache dèyè sa, ki antesedan ki te genyen, men o depa, gen lòt moun ki pa t dakò, misye te klè e li te vle fè sa. Non sèlman li vle fè sa, men si n gade jis avan ke ka jwe, e yo jwe mizik la, men ou gade kèk ti deklarasyon misye fè avan ou jwe mizik la. Sa jisteman, nan vwa Billy Luke, sètènman, e vle di sa ke li te vle di a. Apre sa te fin pase, nou t ale mennen ankèt nou, jwenn detay pa nou, e sa pratikman se yon sòt de nouvèl polemik ki gen anndan djam la. Kounye a, kijan ekip Kay la pral konprann sa, oubyen m pa pral di pral konprann sa, men Richard ansanm avèk Dave ki se kibòdis djaz la tou pote yon repons pwopòsyonèl oubyen tou pote yon repons fòmèl sou stage lan. Kijan swivi an pral fèt, m pa konnen, men sa fè deja 2 ou 3 fwa ke gen sa ki pase. Lè m di 2 ou 3 fwa, nou sonje ke retou Kay sou sèn aprè lanmò Mika. Donk, Bedjine pa t ale New York pou te chante mizik ke l gen an, e nou sonje ki ekskiz ki te bay pou mizik lan pa t jwe. E la, nou te panse l ta pral jwe, e pou mizik lan pa jwe, nou wè sètènman ki sa ki fèt. Donk, jan m te di an, e JMS pa t la, men sa te pratikman nan enfòmasyon an. Kisa yon tip de konpòteman sa pote pou Kadilak, lè m di tip de konpòteman, a pale de sans de pwovokasyon sa yo, m pa konnen, men se enfòmasyon sa ki rive nan sal dè nouvèl nou maten. Ok, guys, Nou bay Stéphanie mikwo avèk Yannick. Mwen, ban m bagay. Guys, ou tande m? Wi, e doyen. Mwen, sou koze sa, m pa janm pale, ban m di nou klèman. Mwen gon fasilite, gon senplisite nan jete tout blam nan sou Kadilak, ki pou mwen merite yon pati nan blam nan an reyalite, men li pa, m pa kwè l osi senp ke sa. Sa vle di ke mizik la se Bedjine a Richard ki fè l. Se mizik Kay li ye, se mizik Kay kote Richard envite Bedjine sou li. Kolaborasyon sa yo pa nouvo. M pa konn si nou wè ke m poko jwenn li ke Kreyòl la fè avèk Rutshelle oubyen mizik ke Pierre Jean fè avèk Ti Joe Achizat pa egzanp. Men se de mizik ke Rutshelle eksplwate nan pèfòmans pa li, ke Ti Joe eksplwate nan pèfòmans pa li, li sèvi a tou lè de, yo jwe l nòmalman depi yo gen bon reyaksyon, yo alèz avè l, yo fè l. Anthony Joe avèk Rutshelle ankò Doudou an mwen se menm bagay la. Anthony Joe jwe li, Rutshelle jwe l nan pwogram li, anyen pa deranje. E si w al pran ankò Chizat la pa egzanp, Ti Joe dèfwa eseye l nan bal kreyòl la, li gen bon reyaksyon, Pierre Jean jwe afè l pou kont li, dèfwa lè yo ansanm tou yo jwe ansanm, yo aparamman yo gen, m wè ekip Jocelyn ap eseye milite pou sa pou de twa ti afich kreyòl la Pierre Jean, ou nèg yo genlè antann yo, donk yo ka jwe l ansanm li pa deranje. Mentnan, nan ka Kadilak la, byen si li ka parèt pwovokasyon paske Richard oubyen Kay pral jwe aprè. Donk, l'élégance aurait été, par exemple, ke yonn nan atis yo, ou nenpòt ki atis ki te vle jwe mizik la, ke yonn nan yo gen ladesans apwoche lòt la pou di ke, bon, kòm nou gen yon mizik ansanm e nou tou de ap nan aktivite a ansanm, èske pa gen mwayen pou ke nou ta kapab fè yon sèt ansanm pou nou jwe mizik sa a? Richard te ka fè efò sa a ale vè Bedjine, Bedjine te ka fè efò sa a ale vè Richard. E il se trouve que petèt, m di petèt, m pa konnen, okenn nan yo pa fè l. Donk sa vle di ke yonn nan yo pa adrese lòt. Men si mizik la nan repètwa Bedjine, ke l chwazi jwe l pa egzanp, se li nan repètwa Bedjine, ke l chwazi jwe l, li jwe l. Menm jan Kay t ap vini, Kay t ap jwe l avan, Kay t ap jwe l. Se vre se mizik Kay li ye, men Bedjine te sou mizik la. Bedjine gen dwa avè l otan ke Kay. Sa vle di ke pinga nou konprann ke se yon mizik ke se sèl Richard ki ka eksplwate. Bedjine gen dwa eksplwate l tou. Mentnan, l'élégance aurait été ke nenpòt nan yo ki gen anvi jwe l la, yonn abòde lòt pou di, eben, si nou tou de ap la ansanm, ann eseye fè yon jan n jwe l. Men l twò fasil pou tout blam nan tonbe sou Bedjine avèk Kadilak paske yo jwe yon mizik ke yo Bedjine gen dwa avè l. Se mizik ke Richard fè, l envite Bedjine sou li, Bedjine, mizik la dwe sèvi Bedjine tou. Paske tout kredi a petèt se pou Kay, se Kay k ap fè gwo toune paske l gon hit ki rele Koupab, eksetera, paske pa sa, pa sa sèlman, Kay te chaje bagay ki mache sou albòm nan. Men omwen Kay eksplwate mizik la anpleman, men Bedjine gen dwa avè l tou, pa egzanp, li ka jwe l nan aktivite pa l tou. Donk si okenn nan yo pa t gen ladesans pou abòde lòt pou di ke n ap jwe l, ebyen nenpòt nan yo ki jwe l la, li jwe. Mentnan kounye a, se petèt lentansyon ki kache dèyè sa a, e ki yon ti kras lèd e manke elegan, e pou gen enpresyon ke pandan l ap jwe a, oubyen avan l jwe a menm, gen pawòl ki di, pandan l ap jwe a, gen pwen k ap voye. Se sa ki ka parèt e manke elegans, e ki yon ti kras deranjan e ki lèd, pa egzanp, pou aktè yo. E Richard n'a pas été le plus élégant, paske 1, Richard vini, Richard jwe l kanmenm, paske si yonn gentan jwe l, ou te ka chwazi di w ap koule, ou chwazi, ou chaje mizik. E lè Richard ap jwe, li di men orijinal la. Donk kèlkepà, e Bedjine Kadilak lanse ostilite yo, e Richard rekipere ostilite a, li alimante l. Donk mentnan, volonte pou lè ap rapòte, lè naratif la ap vini kounye a sou rezo sosyo yo, gon volonte pou kanpe on dyab, on inosan, li pa sa. Pa gon sen on dyab nan bagay la. Gen 2 moun ki manke elegans, yonn nan yo pa oze abòde lòt pou di ke nou pral jwe ansanm, an nou eseye fè on bagay ansanm. 2 moun ki manke elegans ki pa ka fè sa. Epi yonn nan yo lanse ostilite a, lòt la reponn. Donk gen minimòm 2 vagabon nan bagay la ki se Bedjine avèk Richard. Oubyen gen 2 moun serye ki just vini jwe mizik yo, men pa gen on dyab on sen jan mwen ap vann li sou rezo sosyo yo. Se 2 moun, yonn nan yo pa gen elegans pou abòde lòt. Jean-Marie, W ap byen pale, Jean-Marie. W ap byen pale. Mèsi. Doyen an. Bonjou, bonjou, Jean-Marie. Wi. Jean-Marie, ou al fò, wi. M panse ke Waboti Zan di ti misye w al fò, men ou al fò tou. Tande, mwen swiv bagay yo, mwen gade videyo yo, mwen wè kòmantè yo, jan w ap di, eksetera. M pa kwè ke moun yo vrèman ap di ke Kadilak se yon dyab, eksetera. Ebyen, ou fèk vin nan space la, ou fèk vin nan space la, ou pa swiv rezo sosyo yo. Non, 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 mwen swiv, mwen gade, mwen tout kòmantè yo yè, dayè bagay la fè gwo diskisyon lakay mwen, sè m kanpe an gran defans, eksetera, tout bagay. Mwen plis kwè se reyaksyon Kadilak lè Bedjine ap pèfòme mizik lan ki tout bagay la. Lè Bedjine parèt sou sèn nan, Bedjine delivre pou kont li avan Kadilak rejwenn li, eksetera. Jan w t ap pale de elegans lan, wi l te ka bèl ke Bedjine entèprete mizik lan pou kont li sou sèn e ke li chante pati pa l, eksetera, bagay sa yo, oubyen kòmsi ou pa santi te gen on bagay k ap fèt nan, jis dans le but d'avoir une certaine hostilité envers Kay. Se jan l parèt la jodi an la. Donk, m panse ke depi sou jan l parèt la, ou tou wè ke kòmsi Kadilak était vraiment kòm, fòk nou jwe mizik sa a, fòk li bagay, Bedjine lage pou yo, Bedjine chante pou yo, tout moun repete, eksetera. Se kòmsi se on ti manèt epi l ap dirije. Se sa ke kòmsi men menm mwen remake. Paske lè Bedjine rantre sou sèn nan pou kont li, e ke li fè mizik solo ke l fè yo, l fè eksetera, mwen panse Bedjine te ka tou lage tout solo li yo nèt la. E lè Bedjine, men menm si l ta vin fè l aprè, mwen panse ke Kadilak t ap gon on minimòm desans pou l fè on step back, pou l rete dèyè, pou l kite Bedjine eksplwate koupab la nan tout pwofondè l. Ou konprann? Stéphanie, san t'entewonp, ban m di w on bagay. Ou ka wè ke menm sou figi manzè ke li yon jan jennen pa rapò a bagay la. Se sa ki pi lèd la ankò. Se kòmsi Kadilak, tu n'es pas Richard, c'est pas ta musique avec elle, c'est sa musique et elle a eu l'opportunité, paske Kadilak pa chante l. M pa konn si nou wè kote ke sèjousi, Bedjine kòmanse ap pran fòs li pou l kanpe devan djaz la, pou li fè premye pati l yo, eksetera, e pou wè jan l ap antre, eksetera. Mwen panse nan moman sa yo, si Bedjine te ba nou koupab la, li pa t ap genyen tout reyaksyon sa. Ou konprann sa m ap di w lan? E si l pa t genyen tout jisteman mizanfòm de voye tout pwent sa yo anvan ke mizik lan lage. Bedjine kanpe sou sèn la Nuit des Jeunes, li entèprete koupab, ok, e ke li fè l avèk tout elegans ke l te fè depi lè l ap kòmanse a, mwen si ke tout moun maten an la t ap pe bouch yo di, ah, gon erè k glise. Ou konprann sa m ap di w? Men lè w kanpe e ke kòmsi w ap kouri sou sèn nan adwat agoch, w ap ensite, w ap dis, w ap dat, li mal parèt. Men se yon show, se yon show y ap fè. Se yon show k ap fèt, Stéphanie, se yon show k ap fèt. Ou tande? Men se yon show k ap fèt, atis li ap byen pase, se ekip li k ap byen pase, apa ou chanpyon, Stéphanie. Ah, Jean-Marie, monchè, pa fè sa. Ou lan spektak tou, se e pa konsa atis ap byen pase e ke atis ap byen ou bay show, e pa konsa l ye. Kounye an, ann pale de elegans de a jwenn. Nou bliye lè Kay t ap fè anivèsè l, pa vre? Kai te envite tout moun nèt, m sonje, m pa konn si nou te wè, tout atis, Medjy te la, e Medjy lè alepòk pa t vle jwe solo, men tout moun ki te sou albòm Kai la te reponn, yo te vin jwe mizik yo. Rutshelle te fè deplasman, tout moun te la, nou te wè l. M kwè ke te, m kwè Bedjine pa t la. Non. Ok. Men l te envite, an pasan. Voilà, elle a été invitée. Poukisa l pa t vini? Poukisa l pa t vini, Jean-Marie? D'accord, pourquoi avoir décliné l'invitation alors? M pa ka prete entansyon. Ok, à la dernière minute, ok, et d'après yon sous ke m ka fè konfyans, Fiable. Pa jwe, poukisa? Paske elle a, e yo vin egzije ke fòk Kadilak te vini tou. Wi. Ok, pa gen pwoblèm. So, kounye an Kadilak Non, sa se vrè, se vrè. Kadilak pa gen mizik sou albòm Kai. Wè. Why pou Kadilak prezan nan anivèsè Kai pandan ke se ou kwè. Depi lè sa, pa gen kominikasyon ankò, swa yo fache, whatever, so, tout bagay kanpe. So, si kounye an ala, depi anvan ou menm ou gentan konn sa, m panse ke lè yon bagay tankou la nuit des jeunes, se yon kote pou nou delivre, pou nou fat, ou konnen gon ti mezantant, yon ti bagay k ap pase avèk Richard, ou pa t sipoze ap tout bagay sa nan mizik nèg la avèk Bedjine. Se kite Bedjine a Richard jere biznis yo, ou konprann, ou ka bay Bedjine konsèy, ou ka toujou lide, paske se duo ansanm avè l, se nòmal, paske se imaj nou, men an menm tan tou, depi lè ke l te dakò al feat avèk Richard lan, yo etabli de kondisyon, fòk ou menm tou, ou te kapab montre ke kèt, ou p ap antre nan mitan bagay sa, epi kite l avanse. So, si pou fèt nèg lan, e ke jis paske ou pa t ka prezan, depi lè sa tout kominikasyon koupe, jounen jodi a, si w lan menm line-up a moun nan, ou pa ta sipoze jwe mizik li, paske ou gentan konnen gon ti. Men Kadilak pa jwe mizik Richard. Se Bedjine ki jwe mizik li menm a Richard. M ap pale de Bedjine, m ap pale de duo a an jeneral, pa Kadilak pèsonèlman. Paske mwen menm, tande, mwen pa fè diferans ant Kadilak ak Bedjine ankò, paske lontan mwen te konn fè l, men jan yo vann tèt yo, yo vin fè an sòt ke yo pa vle moun yo fè l. Yo pito rete Kadilak Bedjine li ye. Vwala, jisteman. E se duo an ke pou nou pran. So, se nan sans sa, mi avè w Jean-Marie, se ke, oh, nou menm nan milye a, nou konnen ke gen yon ti mezantant deja. So, si nou konnen gen yon ti mezantant deja, nou pa t gen expectation ke kòmsi jan Kadilak ta pral ak lan mizik lan, ta pa, e sa m vle fè w konprann. So, se pa kòmsi, Men ou pa ka blame l pou sa, Stéphanie. Richard gen blam tou, wi, paske Richard li menm pa t oblije di se orijinal la, non, ou konprann? Men à la fin de la journée, à la fin de la journée, jan moun yo, m konnen nou pa renmen tande mo sa, men à la fin de la journée, depi nan fèt Kai la, gon ti pwoblèm. Non, li pa nan fèt Kai la, li kòmanse lontan. Ah, depi byen avan, depi byen avan, Stéphanie. Li kòmanse lontan, se sa m ap di nou, paske, Jean-Marie, Jean-Marie, lè Bedjine Stéphanie, Stéphanie, gon, mwen, pwoblèm mwen nan bagay sa yo. E a chak fwa gon mezantant, nan rapò moun a moun, lopinyon toujou vle drese on sen, on dyab. M pa konn poukisa nou toujou vle fè sa, e pou mwen menm li mal vini. Paske an reyalite, talè, wi, pa gen sen, pa gen bagay, pa gen dyab nan bagay yo. Gen mezantant, gen moun ki pa rive antann yo, e ki jere diferan yo, e nan fason pa yo, chak moun jere diferan yo lè yo gen avèk on moun nan fason pa yo. Moun yo gen antesedan deja, yo gen pwoblèm pa yo, sa ka rive ke e Kadilak chwazi ke gwoup li a ap entèprete mizik la, li pa ap entèprete l de manyè amikal, l ap entèprete avèk, paske petèt li konnen Richard pral jwe l tou, li vle entèprete l avèk anpil enèji, anpil pwovokasyon e tou sa, men sa pou w konprann, ke li te fè sa a, grenn mwayen pou nan le landemen, pou li te soti kòm bandi nan istwa a, fòk pa egzanp, replik Richard la te yon replik delegans, oubyen inyore misye, oubyen pa replike ditou. Lè Richard vini men orijinal la, se ke se yon polemik ke misye lanse, ke Richard rekipere. Donk nan demen maten, m gen 2 moun ki t ap goumen. Sa vle di nan demen maten, m pa ka ap tande, tande, m pa ka ap tande ke Kadilak mechan, li fòse Bedjine entèprete mizik la, alòske le gentil Richard a été, non, pa gen, il y a pas eu de gentil dans la soirée. Te gen 2 moun ki te manke elegans pou yo fè yon kolaborasyon ansanm nan sware a, se sa l te ye. Men nan ki sans m panse ki jan moun yo ap eseye drese kòmsi pou yo di kiyès ki tò, se pa rapò a kiyès ki a kòmanse. Mentnan, tout reyaksyon vini pa rapò avèk yon aksyon. Ou dakò avè m? Wi, men mwen avè w nou gran timoun ase pou nou konnen ke sa nou wè ofisyèlman an, nou pa ka kouri di e la tout bagay kòmanse. Nou konnen gon pakèt, men se sa m sot di w, se pa la l kòmanse. Paske sa k moute sèn nan, li ka jeneralman reziltant don pakèt ti bagay k ap fèt anba, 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 nan WhatsApp, nan DM, nan tout ti bagay, nan management, nan pakèt bagay. Sa k moute sèn nan pa toujou la l kòmanse. M pa kwè nan management, tande. Ou gen Non, non, yon egzanp m ba ou. Ah, ok, men pa bliye tou ke, pa plonje la, byen si. Fito, pa bliye ke Fito se bon zanmi Patrick Fab, guys. Men Fito avèk Bedjine Kadilak, se menm bagay, m kwè se li ki jere yo, si m pa manti. Jisteman, se de management ki zanmi depi lontan, se de notoryete nan biznis lan, de moun ki respekte, kòmsi Pa se de zanmi, hein. Dayè, menm jou an, m kwè Patrick Fabre te abiye pou la nuit des jeunes, Fito poste, l ap di moun Miami yo debake, bagay, fire, fire, et cetera. So, se de zanmi, ou konprann? So, kounye an la menm nan, sa ka rive ke wi, tanperaman atis yo, patati patata gen ti pwoblèm, men li p ap janm rive nan yon pwen ke, kòmsi te gon bif ki, e ou konn Richard. Ou konn ki tanperaman Richard genyen pa rapò avèk polemik, pa rapò a bagay sa yo. M panse ke wi, yo lanse l yon bagay, wi, l reponn, men Richard pa yon moun ki toujou, ki renmen inisye bif. Dayè, non, men m di sa, si Richard t ap fè polemik, se pa Bedjine Kadilak ki t ap fè polemik. Richard te gen 10 000 okazyon pou fè polemik deja. Dekline bagay sa yo. M pa di Richard pafè, men gen de seri de ti bagay ki pou li. Kadilak, e Bedjine pa konn nan afè moun, men Kadilak ase souvan, li gen ti pwoblèm a dans, ti pwoblèm a dat, e ke gen anpil pwomotè, gen anpil atis ki plenyen ke duo a pa humble, et cetera. Tande, men kisa m vle on de seri de atis konprann. Ou pa oblije rete a moun pou janti. Ou pa oblije kòmsi sousou oubyen sou sesi pou et cetera, jan moun yo toujou panse depi ke ou janti. Stéphanie, makèt sa pa gen plas pou janti ladan l. Non, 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 m pa pale de la nuit des jeunes, lè m di janti a, kòmsi respekte moun. Non, makèt la. Stéphanie, makèt sa pa gen plas pou janti ladan l. M pa konn okenn moun ki janti. Ki respekte moun pa so. Se la vérité. Enben, nou pa wè malgre talan di n tou, jan l ap goumen pou karyè l. Makèt la gen plas pou janti. Sa vle di, bon, moun ki te domine makèt sa ke nou konnen ki janti. Sa vle di, lè Sweet Micky se janti, Gracia Delva se de janti, Arly se de janti, gen plas pou janti nan makèt sa? Men, m konn tande, m konn janti yo, m konn janti yo, nou fon ti kategori pou yo pou ti atis, ke nou tande. Janti yo, nou fon kategori pou yo pou ti atis, ke nou mete pou nou konplete line-up nou, lè nou fin plen, pou ouvri bal pou nou. Lè janti, se sa nou fè avèk yo nan makèt sa. Lè janti, se de twa ti atis ke nou pran kòm seriz sou gato, lè line-up nou fin plen avèk lè gran bandi, bien sûr, epi nou konplete line-up yo avèk yo pou ouvri pwogram nan a 2 zè de l'après-midi, lè poko gen twa moun ladan. Pa gen janti nan makèt sa, Stéphanie, pa vann sa ditou. Pa vann janti, non, pa vann bagay sa ditou. Lè janti. Oui, Ti Joe est très gentil. Kounye a Bedjine ak Kadilak vin la an janti, yo t ap kote yo ye la a, si yo te vin vann jantiyès bò isi a. Antouka. Stéphanie, monchè. Kadilak t ap. Ou ta janti, Hangover t ap kote l ye a. Nèg yo fè tout, gade, ou gen tout hit sa yo nan men w. Kòman, sa w ap di la? Se yon duo k ap mennen kòmsi ki gon pakèt hit. Semèn sa yo, sa ka rive gen bagay, men nèg yo, Paske yo agresif. Yo gen hit Jean-Marie, yo gen hit tou. Paske yo agresif tou. Yo gen hit tou, men yo agresif tou. Valè moun ki fè hit, Ki moun? Stéphanie. Valè moun ki fè, oh, Dola, New York All Stars. Oh, Plen moun ki fè gwo hit. Kadilak ak Bedjine soti, boum, yo lage hit. Dezyèm ankò, boum, yo lage hit. Epi kiyès ki manager yo ankò? Patrick Fab. Come on, guys. Ah, voilà, sa vle di, on nèg ki gen pye l sou tè nan biznis lan, se pa on ti janti. Enben, se pa sa l toujou ye, se pou toujou bon, fò toujou gen on ekip solid dèyè w, wi. Pa gen manti ladan l non. Ah, ok. Oh, oh. Ok, Ekip ou toujou enpòtan. Men lè janti n ap pale a. Ok. Ala bagay se janti a menm. Aktyèlman, menm milye evanjelik la nan kominote pa nou an pa gen janti ladan non. Enben bon. Maestro Bobby, Maestro Bobby te di sa, eh. Ah, oh. Gade koze, mesye. Maestro Bobby te di sa. E Gwo Medya. Bon, Billy, m pa tande Gwo Medya, men m panse ke Stéphanie Dorion, pa egzanp, pote yon presizyon, men JMS tou sou konpòteman Richard, e Richard son moun ki pa, ki, jan m di, ki pa twò renmen bagay polemik lan. Ok, men sinon, si Richard se nèg ki, admettons ke Richard son nèg ki son pwovokatè e ki te petèt aparamman gen menm tanperaman a karaktè ansanm avèk Kadilak, m panse li klè ke la se ta pral yon polemik ki ouvè e se pa premye fwa ke sa ap rive nan makèt la kote ke gen de repwòch konsa sou duo a, e Jean-Marie pote presizyon, wi, etsetera, men menm Jean-Marie Simon sa, men ou menm tou Jean-Marie Simon, m sonje w te fè yon refleksyon konsa lè Roody te fè entèvyou ke l te fè a. By the way, Billy, m pa konn kilè Roody ap fè entèvyou a avè l ankò, men mwen mizik yo atis sa lage l lage l konsa. Men ou te di konsa ke li bon kou elegan, men fòk ou gade aprè. E aprè, fòk ou, awogan bon, wi, men fòk ou gade aprè. E aprè lè w anba a, awogans lan p ap kenbe w. Ok, m pa kwè ke Bedjine ak Kadilak ta ka met nan tèt yo, oubyen whatever atis nan Echanman la la ki o devan de la sèn ta ka met nan tèt yo ke yo gon bagèt majik nan men yo, yo gon sekrè nan tèt, nan men yo ki di ke chak sa ap lage ap tou bon. Oubyen yo gon sekrè, oubyen m pa konnen, kòm nèg yo pale de, nou t ap pale sou kesyon mistik la talè a, m pa konnen tou si se yon règleman mistik ki di tou ke de tèl peryòd a tèl peryòd. Ok, m pa konn sa, men si n ap rete nan bis, m pa kwè jodi an gen pyès atis ki ka defini tèt li, detèmine tèt li ke li gon bagèt majik nan men l, l ap sètènman toujou, toujou, toujou ap mennen e toujou rete prezan sou echikiye a. E lè w p ap mennen, sa ki ka pèmèt ke w rete an vi, se rapò de pwoksimite, m pa pral di jantiyès, men se rapò delegans e de pwoksimite ke w te konn devlope avèk kèk lòt moun nan te anlè a ki pral kenbe w. Bon, e sa m panse mwen menm. E si m gen on konsèy ke mwen ka bay, se sa. Se pa bay sajès, e mwen, m klè sou sa, ou sot mansyone sa talè a, kote aktyalite Chen Mayi a. Pèsonèlman, m toujou jwenn repwòch sa, men nou pa t ap la. Sa vle di ke, defwa, si mwen m abile pa mete grif nou deyò, nou pa t ap la. Se yon Chen Mayi ki konsa l ye. Jan Mas Pawè ta di mwa, se yon Chen Mayi fouye men pran li. Nou klè sou sa e nou tout dakò sou sa. Nan makèt la, pito yo pè w olye yo renmen w. That's it, that's it. Se pou moun yo renmen, yo pa manke moun yo renmen. Men moun yo pè, yo trete avè w paske yo konnen w ka bay danje. Oh, yo ba yo respè. Yo met jenou atè devan yo menm. Vwala. Pito yo pè w, pito yo pè w ke yo renmen w. Si w gen le chwa ant fè moun yo renmen w oubyen fè moun yo pè w, pito yo pè w. Bon, mwen, bon, mwen pa gen pèsòn, pa gen pèsòn mwen pè nan makèt la menm. Eben, wi, paske se ou yo pè. Yeah, men Obe, men Obe, youn nan bagay pou nou di tou. Yeah, ma sa, ma Yeah, n ap di, youn nan bagay nou ka presize tou, se ke lè n ap pale de mistik, sa pa vle di otomatikman se mechan. Donk, yon moun ka mistik epi ou pa mechan pou sa. Ok, mwen vle defann sa. Moun nan ka mistik la, pa fè Stéphanie pale, Stéphanie potko pale sou mistik la. Vwala, donk sa, se pa depi yo di moun nan mistik, epi l mechan. Moun nan ka itilize l pou l fè mechanste, paske nou kwè ke nou fèt sou yon tè ki sakre, donk kote ke nou an koneksyon, nou an pafèt amoni avèk solèy la, gen dlo a la, gen van k ap vante. Donk, nòmalman, tout moun k ap pale la yo gon rasin, gon koneksyon kanmenm. Yo gen dwa pa itilize li. Dayè, gen sa yo rele, pa egzanp, le pouvoir mystique de la musique. Gen anpil mizik n ap tande la jodi a, enspirasyon yo menm se des inspirations mystiques ke yo ye. Èske nou janm pran le tan pou nou admire yon mizik tankou gade kisa Exode fè lakay, pa egzanp? Se pa yon mizik ki fèt konsa, konsa. Se pa yon mizik, se vre ke l ap rakonte yon istwa, men si n pran san n tande mizik la, dekòtike li, gen anpil bagay ki di anndan mizik la. Se pa de bagay ki vini konsa, konsa. Sa vle di, depi moun nan, yo di moun nan mistik, se pa mechan l tou mechan. Moun nan gen dwa pa konn anyen vrèman, Men sa se yon lòt bagay ke n ap pale la, wi, Mas Power, n ap pale de sa ki fèt. Non, tande. Sa se yon lòt bagay. Mas Power, si w bezwen yon bon egzanp, Stéphanie, konbyen jou avan hangover ou kòmanse opere? Wi, y ap pale de mistik pou, y ap pale de, y ap pale de mistik pou, pandan w di sa la, gon blag yo te bay. M pa konnen ki bò m te ye, epi gon moun ki bay yon blag sou Sumfest. Epi di, papa Kafi se atis nasyonal peyi a, mezanmi. Kòman w panse Sumfest pa ta ka rive? Stéphanie li menm. E se sa. Son pakèt, yo toujou panse, tande guys, e pa tout moun, e pa tout moun ki sèvi avèk vodou pou yo regle afè yo. Gen lòt moun ki gen lòt kwayans, e gen lòt moun tou ki gen lòt pratik. M al esplike nou yon bagay ki trè senp pou nou konprann. Gen de moun ki kwè nan vodou, gen de moun ki kwè nan priye nan legliz, gen de moun ki kwè nan bib yo, gen de moun tou ki jis kwè nan la lwa de la vi. La lwa de la vi pa yo, se ke kisa, yo ap fè byen, yo rekòlte byen, yo mete pozitivite nan tèt yo, epi yo avanse. Kounye a la, èske m pral nye ke kòmsi gen de fwa, wi, gen de frap mistik ki konn frape de atis oubyen de djaz? Wi, toutan sa fèt, nou pa pral bay tèt nou manti, eksetera. Gen de djaz ki pa manje anyen frèt, e se pa yon fòseman mizisyen nan djaz la, men mèt djaz yo pa manje anyen frèt, e ou mèt vire, ou mèt tounen, ou mèt chèche, ou pap ka pike yo. Epòk kanaval, epòk festival, epòk kote ke se de sware ki genyen, m kapab di w, jan nou konsidere tankou se de ba yo. So, jwenn bagay sa yo la. Se de avèk yon fòs tou, pa oblije vodou. So, chak moun gen Wè, wè, se klè, non, Stéphane, ou gen la met yon sekrè deyò, espri a pa dakò. Tanpri souple, mwen Jean-Marie. Steph, èske w konn itilize, Steph, èske w konn itilize bagay sa? Timoun pa al nan jandam lè w pral fè pwogram. Yo toujou di sa, wi, timoun pa al nan jandam. Nèg k ap fè pwogram, yo toujou ap di bagay sa. Timoun pa al nan jandam, non. Mwen menm, mwen gon istwa, wi, Stéphane ap pale de sa. Junior Moschino, fèk Junior Moschino, ekip ansanm avèk Enposib. Fèt sa t ap fèt El Rancho, mwen te, ah, ou pa bezwen ri, non? Ok. Fèt sa ap fèt El Rancho. Ekip Guy Wewe a, nèg yo enstale, tout bagay, et cetera. Men gon lapli k ap bay pwoblèm. Epi kounye a, lè lapli a ouvè. Lè lapli a bay pwoblèm nan, epi kòmsi El Rancho gon papi ki gon bagay anndan l ap flite. Ok, misye gon nèg ki di misye bay materyèl. Epi mwen gon pèsonaj ki gon bagay anndan l ap flite. Kounye a sa vin parèt, m panse se aspèje ap aspèje anndan kòmsi El Rancho. Men gon sant anndan. Aprè yon 30 minit, gon patnè ki di, mesye nou mèt sòti. Gon patnè ki nan ekip Guy Wewe a ki rele Lunèt. Kounye a, Lunèt di, a monchè, bon lapli ap tonbe, men. Epi w ap di nou sòti bagay sa. Misye di, nèg sa nou wè la a, se gangan tout moun yo ye, se gangan Zagalo, se gangan Stéphanie, se gangan tout moun yo ye. Guys, apre sa m pa janm wè lapli a ankò non. Ok, mwen ba nou, Fed Junior Moschino.